Byenveni sou Mizik Mentor, kote mizik ak leson rankontre. Mwen se Wizbeat. E jodi a, nou pral touche yon sijè ki trè enpòtan e ki ase sansib. Yon bagay ki pi enpòtan pase son, imaj e menm talan. Li se respè. Paske mizik pa sèlman sou beat ak mikwo, li sou karaktè, relasyon ak konfyans. Nan endistri a, respè se lajan ki pa janm pèdi valè. Pa bliye, talan fè moun tande w, men respè fè yo rete bò kote w. Ou menm ki fèk tonbe sou ribrik mwen yo, si w potko abòne ansanm avè m, ou kapab tou fè sa e peze bouton notifikasyon an pou pa rate okenn videyo. Si videyo a travèse w, pataje l avèk yon lòt moun. Si w santi w alèz, kòmante pou w kapab pataje ide w ansanm avèk mwen, konsa m ap ka swanye m e pote plis bagay pou ou. Ann antre nan pati ki pi enpòtan an, poukisa respè enpòtan. Pa bliye nou chak ki la nou gon atis nou renmen, nou gon atis ki fè n tande mizik. Donk li enpòtan pou konnen èske atis ou an gen sa m pral pale yo la. Wa kite avi pa w nan kòmantè a pou mwen. Endistri mizik la vin plis konekte. Lontan avèk kounya se de bagay diferan. Oparavan, li te plis ekout e li te difisil pou yon moun gen videyo klip. Sa vle di, atis yo te difisil pou w te wè yo. Ou te kapab wè yon atis, li te enpòtan pou depanse lajan pou w kapab wè l, swa nan yon bal oubyen nan yon vant sinyati. Kounya bagay yo chanje. Avèk rezo sosyo epi telefòn ou, tout mond lan konekte. Se rezon ki koz nenpòt move konpòteman yon atis afiche, li ka koz tout pòt fèmen pou li. Paske endistri a vin trè konekte. Lè w respekte tan, travay, ak opinyon lòt moun, ou bati konfyans ou. Pa bliye, respè fè moun sonje w, pa sèlman kòm yon bon atis, men kòm yon moun tout moun anvi travay avèk li. Mizik se kolaborasyon, pa yon konpetisyon. Se pou sa, m pral moutre w 4 fason pou demontre respè w ak etikèt ou. Premyè fason an se respekte tan moun. Si w gen yon randevou a 4 è won, rive depi a 3 zè 50. Si w gen yon klip videyo, prepare rad ou depi avan. Lè w toujou alè, moun wè disiplin nan ou. Dezyèm fason an se respekte ekip ou. Pa janm panse ou pi enpòtan pase beatmaker a, enjenyè a oswa manadjè ou, paske yo chak gen wòl yo nan siksè ou. Respekte travay moun se pataje siksè w e rekonèt efò lòt yo. Twazyèm fason an se pa kopye, pa bay manti sou travay ou. Nan epòk sa, tout moun wè tout bagay. Si w pran beat, pawòl, oswa melodi yon moun san pèmisyon, se pa sèlman imaj ou w ap gate, se repitasyon w. Respekte travay lòt moun se premye siy yon pwofesyonèl. Katriyèm fason an se fè mizik ak bon vibrasyon. Evite konfli, pa fè mizik pou detwi lòt. Fè mizik ki pote limyè, paske enèji ou retounen sou ou. Leson jounen an se, respè se pa yon ti detay. Se baz yon karyè ki dire. Chak fwa ou montre respè ou, ou mete yon pyè nan fondasyon siksè ou. W ap sonnen pi byen lè w gen bon karaktè. Kesyon m pou ou kounye a, ki pi gwo e move eksperyans ou te fè ak yon moun ki te manke respè nan mizik? E kisa ou te aprann de li? Ekri repons ou an anba nan kòmantè a. Paske nan endistri mizikal la, chak istwa pote yon leson. Mèsi paske w te branche sou Mizik Mentor, kote mizik ak leson rankontre. Kenbe respè ou, kenbe disiplin ou, paske moun ki kenbe karaktè yo toujou rive lwen. Mwen se Wizbeat, e nan pwochen epizòd la, n ap pale sou kijan pou konstwi relasyon pwofesyonèl k ap ede w grandi karyè w. Peace.